Medam, mesye, bonswa, byenvini nan jounal di jou. Non pa mwen se Kòd Jojo. Jodi a nou kontan pou nou resevwa 2 envite nou nan jounal la. Donk nou gen 5 gran pwen nou pral devlope nan jounal la jodi a, se kowonaviris, e kòman pou konpòte fas a pandemi sa a, rimè sou Chin, kòman Chin arive konbat maladi sa ki se kowonaviris, e kòman Chin ap lite pou ede lòt peyi o nivo materyèl fas a pandemi sa a. Donk n ap pran yon ti tan e n ap retounen toutalè. Donk nou retounen, jan ke nou te di ou. E mentenan nou gen lonè pou nou salye Mesye Zoe. Bonswa Mesye Zoe. Bonswa Mesye Kòd Jojo. E ou gen lonè pou prezante w e pou prezante mesye ki avèk ou a, paske nou menm nou pa pale chinwa, nou pa konnen kisa nou di l, donk so ou kapab fè kontinite. Ok, mèsi. John, tcheng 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 tcheng, tcheng tcheng. Bonswa Ayiti, bonswa lemond. S on plezi aswè a pou m avèk nou nan kay la. E lèse m di w, m santi m fyè, yon salè ke li pral detèmine pou nou. Alò, se pa mwen menm, e ni se pa mesye Kòd Jojo. Mwen, se jis tradui m ap tradui pou nou, paske nou gen ansanm avèk nou yon chinwa ansanm avèk nou nan kay la, si n ap suiv, ki tètman diferan, n ap wè nou pran lapawòl, nou toujou ap pale, n ap pale, men li menm li pa pale, e se tètman diferan. Alò, lèse m di nou, menm jan m sot di nou, se yon fyète pou m avèk nou. Ban m pase l li, jis pou li prezante nou, di nou kiyès li ye. John, chin chin deng ma, mo chin mo chi. Li ke ta wa. Chima wa, ta ta wa, kama ta wa, pana wa la. Li salye panèl la. Pana ta wa, espesyalman wa na, Kòd Jojo. Espesyalman Mesye Jojo. Mèsi. Skina wa mana, pana wa la pou sita wa nama. E mwen menm osi. Tame wa ikana mana wa, tuno mana wa kita tana wa dame sita da wa na. Tout moun k ap koute emisyon sa a. Men ou non mana wa, e wan kanama wa. Non pa l se John Wang. Kamana. E ou ta wa kanama, ven ta wa na pla, ata wa na coronavirus. Li vin isi a pou l pale nou on ti bagay de kowonaviris. Ta wa na mana wa, kanama na senk kinta wa na wa ni wa. Li pral detèmine ansanm avèk nou senk gran pwen. Kita mana wa, pla tama kanya ta santa wa chinta wa. E senk gran pwen sa yo, kote ke ladan yo ka gen bon konsèy ke nou pral itilize, e tou ladan yo gen sa yo itilize ki mal sou peyi Lachin. Chin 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 kumbu wa, ita ma u kana ma sinta mana mana, ke yamata, o pakati yamasa todo wa la bana. Bon, menm jan m te di nou, alò, se tradui m ap tradui, e m pa konn kisa k nan pye, kisa k nan tèt John, e se jis li k pral esplike nou, sof ke m pral pase nou jis pou l di nou. John, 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 nan, nan, wan, ti tan. Ta wa. Primera wa na kamana. Coronavirus, tamana ki yamana wa sikana bata wa la ba. Premyeman, li di kowonaviris la se yon maladi ke ou ka pran nan manje ensèk. Isa ma wa kanya masaka ba wa. Pa egzanp, rat. Isa ma tuwa ka nyamana wa siketa bo wa. Sourit ou chauve-souris. Ita ma wa, kunchi tama wa ki yamala, suta wa ki yemi sinto wa ba. Di ou ka transmèt li tou de yon lòt moun. Isa ma wa kun otra ma ta wa kese ta ba wa umana wa. Li di ou ka pran l tou nan yon objè. Ita ma wa ki samba ta wa, hinda wa te ke sunto bo wa la. Li di li trè pwisan. Jan de maladi sa, fòk nou fè anpil prekosyon. Esta ma wa ki yamana, isa ma otnon yama santa uma o ke ta ba wana. Ok, mèsi. Li fin di nou kisa kowonaviris la ye. Alò, nou ap fè kontinite ansanm avèk mesye Kòd Jojo.